Mezanmi, w ap pran levanjil la oubyen w pap pran? Twòp pale anpil. Jezi ap retounen, aksepte Kris la, si w pa pran levanjil la, Kris la, lè jou a rive pou w pa al nan lanfè, si w pa aksepte Kris la, w deja nan lanfè. Oh, gran bòs, ou fè lapè ak Kris la deja? Inyon ak Kris la, sa vle di ak Non, gran bòs, m pa di w gen lapè ak Kris la, non. Jezi vle sove w. De ki Jezi w ap pale la? Ou gentan konnen nou nan dènye tan. Fò w pran levanjil la. Pa vin fè bri nan tèt mwen la non papa ak bay levanjil w la frè m. Frè m, sa m ap ba w la se yon bagay k ap bon pou ou. Fò w pran levanjil la paske l ap bon pou ou. Li bon pou mwen, li bon pou ou tou. Se paske l bon pou mwen ki fè m ladan l. Sa m ap ba w la se yon bèl pawòl. Bezi w ladan l, m pa anvi ladan l. Frè m, w ap pran levanjil la, yon kesyon. W ap pran levanjil la oubyen w p ap pran l? Ou wè se pa t lontan, se lontan m te janm konnen m te mwen rich envèsti baz m pa t chaje fanmi. Kan sa vin ak kalòt la, wè ta pa m de levanjil, levanjil la. Ou fè levanjil m ye wi, t ap sa vin ak kalòt. Ou pa gen respè pou Jezi Kri menm non. Enben kounya la bay Jezi bouyi. Zanmi, w ap pran levanjil la oubyen w p ap pran l? Stop pale anpil. W ap pran levanjil la oubyen w p ap pran l? Wi pas, m ap pran l wi pas.